Michele Morone, ke majorite nan nou konnen sou non Massimo Torricelli nan fim 365 jou a, se yon aktè italyen ki gen 31 an. Pandan nou konnen ke Michele se yon bon aktè, se konsa li toujou bon pou nou konnen tout aktyalite sou vi aktè a. Se rezon sa ki fè m ap mande pou nou byen enstale n pou n vin dekouvri tout detay sou karyè aktè a ansanm ak vi prive li. Michele Morone di Massimo dans 365 jours se yon aktè, yon mannken, yon chantè, yon otè epi yon konpozitè ki fèt 3 oktòb 1990 nan peyi Itali. Pandan karyè Michele kòm aktè, li jwe deja nan anpil fim. Men nan pami kèk fim aktè a te jwe deja. An 2013, aktè a te jwe nan 2 plis 2 egal 5. An 2017, li te jwe nan Court Métrage. An 2018, Michele te jwe nan Renata Fonte. Menm 2018 sa, aktè a te jwe nan fim L'Ultimo Giorno del Toro. An 2019, aktè a te jwe nan Bar Joseph. An 2020, li te jwe nan 365 jours. Menm 2020 sa, Michele te jwe nan Duetto ansanm ak Bar Giuseppe. An 2022, aktè a te jwe nan 365 jours au lendemain. E menm 2022 sa, Michele te jwe nan 365 jours l'année d'après. Malgre aktè a jwe nan plizyè fim, men se gras ak wòl li te jwe nan 365 jou a ki ta pral rann plis moun konnen l epi fè l jwenn plis abòne sou Instagram. Sa ki gen rapò ansanm ak vi prive aktè a, sè ke an 2014, Michele Morone te marye ansanm avèk Ruba Saade, epi avèk fanm sa, aktè a gen 2 pitit. Aprè ke Michele ak Ruba te divòse an 2018, aktè a ta pral konnen yon moman ki trè difisil, piske aktè a ta pral fè yon depresyon e depresyon sa te manke touye li. Aprè moman difisil sa, Michele te deside kanpe pasyèlman karyè li kòm aktè epi li deside al travay kòm jadinye anndan yon ti vilaj. Si m ap bay avi pa m, mwen ka di eksperyans sa pa t fasil ditou ditou pou aktè a. Ou menm k ap gad videyo sa, vin reyaji pou di kisa ou panse de eksperyans sila. Mwen swete ke n te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.